pa yon kesyon de revolisyon pèp k ap fèt la. Revolisyon an fò l sosyal, fò l politik, fò l ekonomik, fò l diplomatik. D'où nou bezwen tout moun. Se sa k fè sektè demokratik an, fò de tout sa yo, te kòmanse yon pakèt kominikasyon, envitasyon, nan kad enfòmèl, telefòn, ti rankont enfòmèl. Men wikenn sa a, nou envite tout moun de fason fòmèl. E lendi, n ap rann piblik tout kopi lèt ke nou envite tout aktè nan vi nasyonal la pou vin di mo pa w. Pou nou kapab ranplase Jovenel. Voye Jovenel nan penitansye. Se sa fè nou toujou envite Jovenel rapid. Gade bò kote l ak minis finans lan si l kapab amelyore penitansye. Paske bagay la pa bon, li pral goute l. Paske pouvwa k pral pran la anndan peyi a. Se yon pouvwa, jan Nenel sot di l, pou mennen n vè konferans nasyonal. Konferans nasyonal la, se pou n mete an plas tout enstitisyon yo. Men dè enstitisyon seryez. Avèk de moun serye, de moun ki gen konpetans, se pa machann peyi, se pa nèg ki vini k ap veye 2, 3 milyon goud yo vann tèt yo. Nou pral mete de lwa serye anndan peyi a, yon konstitisyon serye, ki rijid nan sans pwòp tèm lan, pa pou bloke moun, men pou ni dilè dwòg, ni kowonpi, ni volè pa vin senatè. Se feblès enstitisyon yo ki bay yon pakèt kowonpi pase. Lefètke nèg la konnen l s on kowonpi, sèl fason pou l ret an vi, fò l kontinye sou koripsyon an. E menm jou l detache l de kowonpi parèy li, y ap denonse l. E jodi an, nou menm kòm senatè de la Repiblik, nou pran kouraj nou a de bra pou n denonse sa k dwe denonse. Pou n aji lè n dwe aji, men nou pa gen pretansyon ke se nou gen syans enfiz lan. Nou pa gen pretansyon ke nou se le pic de la Mirandole. Se sa k fè nou envite tout moun. Lèt yo ale deja. Demen, gon pakèt rankont k ap fèt. Dimanch, n ap dekrete la pèmanans. Lendi, n ap bay yon konferans de près sou tout rankont ke nou fè. Mardi, pwopozisyon a ranplasman de Jovenel la, l ap piblik. E tout sektè ki angaje pou siyen l, y ap siyen l, l ap piblik. Men sepandan, kòm avètyè, te gon pakèt esklav ki te sousou. Se pa jodi an kesyon sousou a vini. Paske tou senpleman yo t ap manje rès blan an. Tou senpleman yo t ap mete rès pantalon chire blan an. Yo t ap goute rès ji lè blan an fin bwè ji. Yo t ap manje rès manba kay blan an. Menm lè vrè esklav dè chan yo t ap mande fò yo jwenn libète, nèg sa pa t dakò. W ap jwenn de nèg k ap kanpe k p ap dakò. Men nou kwè ke lesansyèl dè choz, de tout sa n ap di la a, ap gen majorite moun nan vi nasyonal la k ap dakò. Sur ce, randevou a kase pandan wikenn nan pou nou chita ak tout sektè pou pwopozisyon reyèl peyi an ki pral vize ranplasman Jovenel la soti, pandan n ap di pèp la pa kanpe. Si nou kanpe, nou fè erè. Dimanch, randevou a kase nan beton an. Lendi, menm bagay la. E lendi dènye, nou te bay pòt la yon kle, yon doub kle, yon sèl kout kle. Lendi, n ap double l pou n asire l ke l fèmen. Mèkredi, si yo pa vle, n ap mete chenn nan pòt la. Jedi, si yo pa vle, n ap mete fè fòje pou n asire nou ke vagabon sa yo, vagabon abiye sa yo, ban nou peyi a pou n fè yon konferans nasyonal kote nasyon an rekonsilye a li menm, kote nou mete de veritab lwa, nou mete de veritab enstitisyon pou ke Ayiti kapab tounen dans le concert des nations. Batay la yo tonbe wi. Tout nèg map di yo ti blan tatou se sektè demokratik la k manjel wi. Ki voye bal bal wi. Non men oh men non atansyon atansyon li tap batay nan sektè demokratik la ou di li voye manjel m paka konprann. Paske depi jew kale. Se poutèt sa m di mwen. M pa gen pwoblèm pou m mouri. Paske m konn nèg sektè demokratik sa kiyès yo ye. Se nèg sa yo k manje ti blan tatou zanmi m. Sa m di w an m fini. Se nèg yo k manje ti blan tatou. Ni badou. Nèg yo se yo k manje badou. Pakèt nèg, se yo nèg sa k manje badou. Pou yo ka fè kapital politik. E ou menm ou pa pè? Non m pa pè paske pou kisa m te, m la, m ofri lavi m olokoz deja. Paske nou nan batay, lè w ap fè yon batay politik, jodi a, nèg pa ka konprann pou yo pran militan pou bourik chaje, yo pran militan pou enbesil. Anben jodi a n di non, sa p ap pase. E n di l p ap pase a nan tout sans. Nèg sektè demokrat sa yo vagabon yo ye. Men lè yo manje pwòp militan yo konsa, kisa w panse? Pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje ti blan tatou, yo manje badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Anben jodi a n di non nou menm militan channmas. Nou menm fòs radikal militan channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans lan. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l.